oditris de Tele Radio Inyon Evanjelik, aprèmidi a se yon plèzi ankò pou nou retounen avèk emisyon Maryaj e la Fami. Bonswa, bonswa tout mesye, madam marye ki ap swiv nou la. Youtubè yo, bonswa. Tout fans nou yo, fans nou yo. E tout moun ki dakò avèk ansèyman, nou salye w. Kameramann Schiller Ulysse, nou salye w dans le nom Jésus Christ de Nazareth. Se toujou yon plèzi pou ke nou toujou twouve nou dèyè mikwo radyo, Tele Radio Union Évangélique. Se zanmi pa w la, sèvitè Pastè Frantz L. Doissy. Bon, pastè, poukisa L pwen an toujou gon L pwen nan non w? Ebyen, L pwen an se pou non papa mwen. Li fèt Frantz, li fèt Doissy. Men, lè li al fè aktilizasyon, li pa mete li fèt la, li mete L pwen Frantz, L pwen Doissy. Men, sepandan, ti frè mwen, pastè Gesner, li w ap wè l se Gesner li fèt Doissy. Ok? Nou santi nou kontan. E n ap toujou di felisitasyon a nou chak, chak lè lè sa rive, ki toujou etire yon tan pou byen fanmiy nou, pou byen maryaj nou. E mwen ap remèsye nou chak diran tout semèn nan ki ale ap voye salitasyon pou mwen menm, pou fanmiy mwen, pou nou mande kòman fanmiy lan ye. Ebyen, mwen ap tou pwofite di w, gras a Dye, fanmiy lan ap rekipere. Madanm mwen, jan nou te di w, bòt la sòti nan pye l, blesi a gwo, kòman, gwo kout la, e li prèske fin tonbe nèt, e nou kòmanse ap bay pye a dlo. Senpleman, nan septanm, madanm mwen ap retounen nan randevou pou doktè kapab di l ki lè pou l kòmanse fè ti mete pye a atè. Men kounye a, si l ap mache avèk beki, se sou yon sèl pye. Kisa mwen vle di pa la? Dye, l ap travay, e priyè w yo, tout sipò w yo fè efè. M p ap twò pale de aksidan paske mwen vle pouse madanm mwen, lè l bon, pou l kapab vini nan estidyo a, pou nou fè yon emisyon espesyal, pou l kapab pale de aksidan. Men, lè m ap pale d aksidan, e m toujou di nou, e gen anpil pwokipasyon pou jan de soufrans madanm mwen ap andire, sitou moun ki fè aksidan deja, ki pase nan bòt deja. Yo di, mezanmi, pitit ou p ap ka sipòte jan bagay sa grate, jan bagay sa boule, sa pa fasil. Ebyen, kite m di w, pou jiskaske bòt la sòti nan pye madanm mwen, pye a fon ti grate l, se lè l fin etire bòt la, lè l retounen avan m te lave pye a. Li pa janm grate l yon jou. Sepandan, lè l t al mete bòt la, nou jwenn yon dominikèn k al etire pa l la, mezanmi, tèlman dam sa kontan paske l pa t ka sipòte. E gen moun ki konn eseye koupe yo avan lè, tèlman yo grate. Men gras Bondye fè, madanm mwen pa janm santi pye a grate. Lè yo te bande li, lè operasyon an potko fèt, epi te bande li, chak jou pou m ap grate, grate pye sa. Men Bondye wè li pap ka wè mwayen pou l grate l, li pa grate l ni yon segonn. Se sa m te vle di de aksidan madanm mwen. Sa vle di tout glwa pou Bondye. E se pa pou 100 rezon, premye pitit gason nou, nou rele l Amyèl. Nan diksyonè espanyòl, nan bib, diksyonè biblik an espanyòl, w ap jwenn mo amyèl sa, m pa tcheke l an kreyòl, m pa konnen si li la. W ap jwenn mo amyèl sa ki vle di Dios es nuestro, es mi pariente, el que me sustenta. A di Bondye se paran mwen, se li ki pran swen mwen. Se sa amyèl vle di, premye pitit gason. Sa vle di nou bon gras ki fè mwen, m pa konn pou madanm mwen, men mwen ni yon jou m pa gen okenn eskiz pou m di m pa ka kanpe travay pou Bondye. M pa ka pale grandè Bondye. Paske Bondye li bon. Gen moun ki di Bondye bon paske yon lòt moun ap di Bondye bon. Mwen menm m pap di Bondye bon paske yon moun di l. Bondye bon, m wè l bon, m konnen l bon. N ap raple w nan emisyon Mariage et la famille jodi mèkredi 5, je crois, out 2020. Kòman nou ye mesye marye, madanm marye, timoun yo, kòman nou ye? Kòman nou santi nou? Malerezman, m pa ta dwe di l, li pa ta dwe pami nou, men l genyen. Malgre pami nou genyen nan nou lè n sonje kòman nou te antre nan relasyon, kòman mari w fè w jwenn ou, kòman madanm ou fè w jwenn ou, sa ba w yon kout kouto nan kè. Sa mete w an tristès. Li fè w kriye. Sepandan, gen pami nou lè n sonje kòman nou te renmen, kòman ou te twouve mari w, madanm ou, sa ba w yon kè kontan, sa ba w yon fyète pou w pale de rankont nou. Se konsa sa ye. Pafwa sa sòti nan paran yo, kote ki te mal elve nou lè n te timoun, pafwa sa sòti de nou menm lè n vin gran, nou zanmi vire tèt nou. De tout fason nou deja nan twou a, fò n wè kòman pou nou kapab sòti e kòman pou n abitye ansanm avèk li, e se sa menm nou ap pale w, 3 etap ki genyen nan maryaj la. Nou te wè premye etap la ki se tout bagay woz, tout bagay joli, etap lin de myèl la. Nou te wè dezyèm etap la, se konnen moun ou marye avè l la epi abitye abitye avè l epi oblije viv avè l jan l ye a. Twazyèm etap la n ap nou wè pale w de li jodi a se etap lanmou matire a. Etap lanmou matire a depi w rive ladan l, maryaj ou pa kraze, ou rive ladan w pa voye kalòt, ou rive ladan w pa voye pipi nan vizaj gason an, ou rive ladan san ou pa te fè timoun, mari madanm ap soufri, san ou pa te kache nan kwen pou ap etire ti degouden pou bay madanm lan pou y al sove lavi timoun yo. Ou pa pase ladan, pa gen anyen ki ka kraze maryaj la ankò, se jiskaske lamò separe. Pèsòn moun pa ka di jiskaske lamò separe nou san w pa rive nan twazyèm etap la nou pral wè a. Te gen de pastè ki t ap diskite. Mwen menm dwòg? Ee, e pa vre. Mwen menm, m mèt te wè l. Bondye m ap sèvi, sèvitè Bondye m ye. Epi lòt la di, E ou menm, pastè, si te ou menm, sa w t ap fè? Li di, Mwen menm, pas. Ou menm ou di w p ap pran l, ou menm w ap di se sa e sa. Mwen menm, franchman, sensèman, m ap di w, se lè m rive devan dwòg la, m gade l, m vire do, mwen kite l m ale, m pa pran l, m ap konnen m pa pran l. Paske nan lavi sa se lè w devan yon sitiyasyon ou wè ou rantre ou sòti san w pa sal, se lè sa w ap konnen kisa w ap fè. Sensè. Donk, gen anpil moun ki di jiska lamò epi byen bonè. Yo di pye, sa manje l pa pran. Ebyen, avan menm nou antre nan twazyèm etap ki genyen nan maryaj la, nou pral lapriyè. Se ladan nou kwè, ladan nou konte. Konprann? Sa mari pa ka fè, lapriyè kapab, avèk konfyans. Sa madanm pa ka fè, lapriyè kapab. Pafwa, madanm nou chaje tèt mari a, voye al travay, timoun yo toutouni, timoun yo ap bagay, konprann, timoun yo, se yo ki pi denigre nan sosyete a. Mari a fè kò l konnen anvan menm li te touche ti kòb la, vant te gentan pran. Li pa ka fè anyen. Men, lapriyè wi kapab. An nou desann nou devan Bondye. Dye Toupwisan, nan moman sa, kòm abitid, nou prezante devan w, antanke mesye, madanm marye, pou nou vini mande w padon pou tout krim nou fè. Swa krim paske nou dezobeyi w, krim paske nou dezobeyi madanm lan, krim paske nou dezobeyi mari a, krim paske nou dezobeyi manman, papa, pitit. Krim paske nou pa fè devwa nou. Nou mande w padon. Gen de bagay petèt nou fè l nou konnen l pa bon men nou fè l. Padon. Gen de bagay nou fè l nou konnen l bon epoutan se li k fè fanmi lan soufri. Padon. Nou mande w nan moman sa Dye nenpòt bagay ou wè ki kapab fè nou pa menm akseptab nan prezans ou. Padon. Livre nou. Delivre nou de. Pa kite gwosè chaj sa sou do nou paske nou pap kapab avèl. Tanpri souple nan non Jezi Kris. Pa bon nou bon devan ou. Men pa gras amou ou gen pou nou, nou mande w kapab voye zye w gade nou. Pa gade sou eta nou, men gade sou lanmou w gen pou nou. Fè nou gras. Fè nou gras, tanpri, pou nou kapab santi nan maryaj nou gen kè kontan, pou nou kapab santi nan maryaj nou gen espwa, gen lanmou. Lanmou ki te fè w voye Jezikri vin mouri pou nou, fè nou favè sa. Nou mande w tanpri souple nan moman sa Dye. Antre nan lavi nou. Pa lòd n ap pase w men ou di nenpòt lè nou prezante devan w, nou rekonèt ou kòm Dye nou, kòm Papa nou, kòm solisyon tout pwoblèm, kòm medikaman pou tout maladi, ebyen, ou la pou asiste nou, pou koute nou. Ebyen, se pou sa nan moman sa nou prezante devan w Dye, nou di w mèsi pou fanmi mwen. M p ap di dèfen madanm, men jiskisi m ap di madanm mwen. Pitit mwen yo an sante, yo anba gras ou chak jou. Menm si nou nan peyi pa pou nou, nou toujou pran swen nou, paske sa w te di pèp Izrayèl la an Ejip. W ap pran swen nou pi byen pase menm moun ki nan peyi la. Mèsi. Paske w wè nou pa kay nan yon klinika, nou pa gen seguro oubyen asirans, nou pa kite maladi pou ki fè n depanse konbyen milyon tonbe sou nou. Mèsi wi. Chak jou nou dòmi, nou leve, nou sòti, nou antre, nou di w mèsi. Mèsi pou la famille Rico Clément, la famille Amos Destiné, la famille Amos Champin, la famille Auguilaire Jean-Louis Métellus, la famille Belony Florvilus, la famille Bernardin Jean, la famille Citoine Durosca, La famille Daniel Princivil, la famille Diagonès Gary Jean-Baptiste, la famille Eligène Victor, la famille Jodani Éloi, la famille Enel Faustin, la famille Exatis Merinville, la famille Alliance Jean-François, la famille Danès Chalestin, la famille Jean-René Temilis Ilis, la famille Pierre Vilis Pierre, la famille Foïs Chinchal, la famille Pierre Elifort François, la famille Frisnel Alexandre, la famille Gary Pierre, la famille Pasteur Gesner L. Saint, la famille Hérode Pierre, la famille Jacques Étienne, la famille Jean-Claude Dessès, la famille Jonas Antoine, la famille Josaphat, la famille Jocelyn Stéphane, la famille Keslie Petit Frère, la famille Mackenzie Axeus, la famille Mackinson Morancy, la famille Marcel Roméus, la famille Pasteur Israël Verdieu, la famille Pasteur Manel Mano, la famille Marie-Ange, la famille Derilma Durosier, la famille Alcéus, la famille Delins, la famille Fadéis Pierre, la famille Josier Alexis, la famille Junel Estimable, la famille Lessius Ulysse, la famille Rollès Georges, la famille Samuel Estimable, la famille Pasteur Diesel Charles, la famille Jean Hubert Paul, la famille Navelis, la famille Nelta Joseph, la famille Rissène Noël. Nou remèsye w Dye. Mèsi pou fanmi sa yo. Mèsi paske prezans ou nan lavi yo. Mèsi paske ou gen kontwòl lavi yo. La famille Pasteur Frandy Honoré. La famille Pasteur Cadeau Daphniel. La famille Pasteur Dieuseul Pierre. La famille Pasteur Jean Robert Albert. La famille Pasteur Michelet Saint-Ilus. La famille Pasteur Ordenier Canley Ulrich. La famille Pasteur Augustin Forelus. La famille Pasteur Wilbert Darius. La famille Pasteur Rudy Terancy. La famille Pasteur Antilles Saint-Louis. La famille Paul Fanfan. La famille Déliquet Pharisien. La famille Renaud Florestal. La famille Robbins. La famille Rose Violette Félix. La famille Chamson Delisnor. La famille Samuel Jean-François. La famille Simon Petit. La famille Ella. La famille Valès Elius. La famille Vixon Prosper. La famille Wilner Jean. La famille Wilner Sidalien. La famille Wilnor Jean. La famille Wilson Joseph. La famille Revilis Faustin. La famille Josilien Josiis. La famille Ulrich Charles. N ap mande w Dye mèsi. Mèsi pou la famille Pasteur Chelo François. Mèsi pou la famille Innocent Jean Divine. Mèsi pou la famille Senel Normil. Mèsi pou la famille Tony. Mèsi pou la famille Rémy Wendy. Mèsi pou la famille Pasteur Wisner Joseph. Mèsi pou la famille Luckner Toussaint. Mèsi pou la famille Pasteur Olvy Toussaint Dacius. Mèsi pou la famille Wilène Sifwa. Mèsi pou la famille Frandy Charity. Mèsi pou la famille Eliphène Fleuridor. Mèsi pou la famille Hérode Lucien. Mèsi pou la famille Cherilien Mara. Mèsi pou la famille Delson Pierre. Merci pour la famille Philéon Louis. Merci pour la famille Jocelyn Petit Chout, je crois. Mande w Dye pou kapab pran kontwòl fanmi sa yo. Mèsi paske w pa lage yo. Mèsi paske w vizite yo. Mèsi paske w geri yo. Mèsi paske w seche dlo nan zye yo. Mèsi paske w fè operasyon pou yo. Gen nan yo Dye si se pa te ou menm souf yo ta koupe deja. Gen nan yo Dye doktè pa wè sa yo genyen men yo santi yap mouri sou pye. Ou menm ki yon doktè pa ekselans nou leve yo nan men w nan moman sa. Gen nan yo Dye yo pa konnen kisa yo fè. Gen nan yo, yo pa sonje ki kote sa sòti. Gen nan yo Dye, yo pito bay mari a pote chaj, madanm lan pote chaj, timoun yo pote chaj. O, m ap di w mèsi Dye pou chak paran, manman, papa, kounye a Dye k ap pran desizyon pou sove lavi timoun yo. Ki ap veye yo pou okenn malveyan, pou okenn mechan, pou okenn lènmi pa pwofite yo atravè timoun yo. Gen nan lènmi yo pa ka jwenn papa, yo pa ka jwenn manman, men timoun yo gen kontwòl yo. Mwen ap mande w pran defans yo. Mwen di w mèsi paske nan moman sa a w ap fè paran yo met tèt yo ansanm pou yo sove lavi timoun sa yo. Pou ke vye lwa kòd penal k ap chanje detanzantan pou yo pa tonbe kont timoun nou yo. Gen nan yo timoun yo pran lari yo pa konn kote yo ye. Gen nan yo se lòt moun k ap manivre yo, k ap fè yo tounen yo tankou yon pope boure. Mande w gras pou fanmi sa yo k pa konn enpòtans responsablite. Nou mande w non de Jezi Kri louvri zye yo pou yo wè malè plandye pou timoun yo Dye. O gen kote Dye timoun yo si se pat ou menm yo ta pran yo deja pou yo vann ògàn yo. Paske yo lage yo pa konn kot yo rive. Gen nan yo se ou ki sove lavi yo anba machin. Se ou menm ki sove lavi yo nan bagay ranje, nan konplo k ap tann pou yo menm. Mechan di si m pa ka jwenn manman, m pa ka jwenn papa, ebyen m ap pran timoun yo. Men se gras a ou ki sove ti inosan sa yo Dye. O yo pa ka pran mezi de prekosyon kont maladi fabrike pa lòm k ap afekte, k ap tiye granmoun, timoun, jèn. Yo pa gen paran k ap edike yo, o k ap di kote w prale, kòman pou pwoteje, kisa pou fè. Dye mande w pran dosye yo. Gen nan yo lè w sonje kòman yo te arive rankontre avèk mesye sa oubyen madanm sa, dlo nan zye yo, yo pa ka sipòte tristès sa, Dye. Gen nan yo yo oblije rete avèk mesye sa, marye avè l, se paske te vòlè vijinite l, paske te fè dappiyan oubyen vyole, men se pa bon jan konsantman yo. Gen nan yo, y ap soufri jodi a paske yo pa t leve nan men paran yo pou yo te edike yo, pou yo te ba yo konsèy. Yo pa te gen yon pastè pou ki te oryante yo lè yo te jèn. Yo tonbe, kounye a y ap peye konsekans lan. O Dye, li poko two ta, Dye, pou delivre yo. Sila yo ki antre anba mesye marye san yo pa konnen, lè yo konnen sa e sanse two ta pou yo, men pou ou li pa janm two ta. O, mande w Dye, dosye ke nou menm lòm nou pa ka rezoud, nou pa ka pran, men ou menm ou kapab pran l pou mwen. O, m ap mande w Dye pou kapab rantre nan dosye kay sa yo. Gen nan yo dat kay yo rive yo pa wè sa pou yo fè, dèt sou dèt. O, gen nan yo kòmanse ti kay la pa ka janm fini l. Baz la ap kraze sou yo la pa wè sa pou yo ta fè. Gen nan yo sèlman yo gen ranplasman menm bare yo pa ka bare l. Gen nan yo kòmanse bay kòb sou li menas ap fè yo pou yo pran l ankò. Gen nan yo, se dokiman yo ki ekspire, yo bezwen renouvle, yo pa wè fason pou yo fè sa. Gen nan yo se dèt lekòl, gen nan yo se yon lòt dèt pou manje, gen nan yo se dèt pou rad, gen nan yo se dèt menm pou yo te rive marye. O Dieu d'amour, gen nan yo ki gen yon sitiyasyon devan yo, yo pa wè kòman pou yo fè sòti paske sa k pwòp mari a yo genyen, sa k pwòp madanm nan yo genyen, sa k pwòp timoun yo genyen, sa k pwòp bèlmè a, bòpè a yo genyen, se yon bèlsè, yon bòfrè. Yo pa wè kòman. Gen nan yo se yon moun yo pran mete nan fanmiy lan men moun sa mande kay yo, yo pa wè fason pou yo di sòti. Yo pa wè fason pou separe ansanm avèk yo. O, mande w Dye pou antre nan dosye sa yo. Dosye nou pa kapab avè yo, men ou menm ou kapab. Di w mèsi. Gen nan yo gon maladi andedan, li pa deyò non, men l andedan, yo pa wè sa pou yo fè. Gen nan yo se yon gratèl yo genyen, yo grate, yo grate se vre, men yo pa kapab ankò. Gen nan yo se timoun nan depi l tonbe nan vant yo malad, yo pa ka sipòte, gen nan yo se yon pèdisyon. Gen nan yo se fòs satanik la k ap boulvèse yo. Gen nan yo se yon lènmi k ap bat pou detwi yo, ki jwenn yon vid nan yo oubyen nan mari a oubyen nan timoun yo. Gen nan yo se lòt pitit deyò ki fè yo pa ka viv byen avèk mari yo oubyen avèk madanm yo, Dye. Gen nan yo, Dye, se kote yo rete a ki fè yo pa gon lespri poze. Pran tout dosye sa yo. Gen nan yo se pwòp pitit la kounye a ki vin jènjan, ki vin demwazèl, yo pa ka pale, fè y ap pran wont nan sosyete a, fè plent ap pote pou yo chak lè. Nan fason yo ta vle pou yo abiye, pou yo ta pale, pou yo ta konpòte, yo pa konpòte konsa, sa fè yo ap soufri. Mande o non de Jezi Kris de Nazarèt pou antre nan dosye sa yo. Mwen ap mande w Dye nan moman sa chak moun ki disponib pou fòmasyon sa, pèmèt yo jwenn yon bagay pou itil fanmiy lan, pou itil maryaj yo. Sila yo k ap swiv nou sou Tele Radio Union Évangélique, sou YouTube, sou Facebook, sou WhatsApp, ebyen nou leve yo devan w. Di lapè ansanm avèk yo. Li poko janm twò ta pou w jayi yon benediksyon nan lavi yo, nan fanmiy yo. Ba yo matirite pou yo kapab konnen sekrè maryaj, pou yo viv ansanm yonn avèk lòt, pou jiskaske lanmò separe yo. Nou beni non w o Dye, mèsi pou jèn gason sa, frè Schiller Ulysse ki toujou disponib pou kapab fè mond lan swiv fòmasyon sa yo dèyè kamera yo. Nou beni non w o non de Jezi m te priye w. Amèn. Nou prale nan fòmasyon e nòmalman nou fin lapriyè. Nou pa nou fon priyè jeneral paske nòmalman nou toujou di depi genyen yon rekèt espesifik avan lè sa rive e nou kapab fè m jwenn yo konsa pou ke nou e leve yo nan lapriyè. Men lè nou pa jwenn rekèt yo konsa, nou fè yon priyè jeneral de tout sa nou panse ki genyen e ki kapab genyen nan fwaye yo. Muy bien. Nou t ap etidye ansanm 3 etap ki genyen nan maryaj la. Mèkredi a, nou te wè premye etap la ki se rekonèt konjwen w. Premye etap la. Dezyèm etap la, nan premye etap rekonèt konjwen w lan, se la nou rele etap de lune de miel. Yonn nan nou pa janm gen tò, nou tout gen rezon. Menm si se mwen ki te antò, madanm nan di, ou gen rezon cheri. Tou prèt pou bay legen, paske se kè kontan nèt. M tou prèt pou m blayi tout sou tab la cheri, konte. premye etap la. Premye etap la, si w pa wè m cheri, men kote m ye. Premye etap la se pataje yonn lòt. Sa w deside a se li m dakò. Nou pa nan kinan. Dezyèm etap la se konprann e grandi nan mitan diferans yo. Anndan l, ou genyen nan dezyèm etap la kote yonn bouke avèk lòt. M santi m bouke avè l. Se lè sa w jwenn men nan figi, se lè w jwenn dòmi ak pantalon, se lè w jwenn chak moun nan chanm pa yo, se la ou jwenn dòmi dozado. Konprann? Nan dezyèm etap la. Se lè w jwenn men sou tab la si w vle w aprann. Se lè w jwenn ou pa kay fè ou menm lan. Chak jou mwen k ap lave, chak jou mwen k ap benyen yo. Ou pa kay benyen yo tou, sèl mwen ki te fè l. Dezyèm etap la. Se lè w jwenn sa se pa m. Ay fanmi mwen k voye mwen. Ay mwen ki te redi k fè l. Sa pa gen anyen pou wè ladan. Ay negòs pa m. Ay fè negòs pa w. Dezyèm etap la. Se la ou jwenn nou toulède se yon jij nou ye. Pou n jije yonn lòt, avoka pou m entèsede pou pwòp tèt pa m, defann pwòp tèt pa m. Yonn ap akize lòt. Se lè sa ou wè komite rantre nan bagay la, pastè rantre nan bagay la, jis pastè a menm panse se pwòp kay li fè sa l vle. Sitou pastè san prensip, menm kanpe dèyè pòt, dèyè do kay la pou tande sa k ap pase lan li. Dezyèm etap la. Dezyèm etap la, se lè w jwenn tout bagay, ou se lè w jwenn kase kòd rido ale. Dezyèm etap la, se la ou jwenn yon pati rad lakay madanm, yon pati rad kote manman. Nan dezyèm etap la, se lè w jwenn tou se bèlsè a k ap vann, bèlsè a k ap konte, madanm nan li pa konn anyen. Nan dezyèm etap la, se lè w jwenn manti, se lè w jwenn twonpri, se lè w jwenn kòman matlòt, se lè w jwenn zoklo. Dezyèm etap la. Nan dezyèm etap la, lè w jwenn se pa mwen, mande timoun yo. Mande yo. Epi timoun yo ap pran chapèt pou gremesi. Sa ye, se mari a ki fin sable avè l, oubyen madanm nan ki fin sable avè l. Epi ti inosan yo menm. Gade, mesye dam, mesye madanm marye k ap koute, nou konnen byen egzakteman, nou konnen lè timoun yo antò e nou konnen lè yo pa antò. Nou konnen. Afè tout bagay nou lage yo sou do timoun nan. Nan dezyèm etap la, m santi m ta dwe pase mari a yon bèl kalòt, mwen m pa ka pase li, se timoun nan m pase li kalòt la. Pèch ras papa w! Depi m te wè w la m te deja wè se kot manman w t ap pran. Dezyèm etap la. Dezyèm etap la. Nan dezyèm etap la, se lè w jwenn mare gason, mare fi, li pa gen lide kite m. Lannwit. Lajounen, èd de priyè. Dezyèm etap la, se lè w jwenn madanm vann, maryaj touche. M vin touche wi, oh oh. Mari w touche lontan. Dezyèm etap la, se lè w jwenn mari madanm ap ranmase, mari ap gaye. M t ap swiv kote? Nan yon pelikula, yon fim, sa yo rele feyiton Ayiti a, m pa konnen. Mari a sòti, vini, vini. Resanm ke li pa kite anyen pou madanm lan fè. Non, lè li vini jwenn madanm lan ap lave, lè manje a pase, konn le pli souvan, depi madanm yo ap lave, si te lave a bon, yo mouy kò yo la nèt, yo pa gon pwogram. Yo pa di a bon, orè a lave a fini, kite m ale nan tèl orè, kite m ale nan tèl orè. Nou mouri nèt la. Lè li vini li pa jwenn anyen, li di an, an pase tout tan nan lave ou pa kite anyen, epi te gen yon mikro-onda la, Kòm m te ka di micro-ondes la, microwave, sa an anglè m di la. Li ranmase la, li lage nan plan epi yon ti kòb la, li manje, manje. Li fini ak tout bagay. Dezyèm etap la, si se premye etap la, ou konn sa k t ap pase? Pa gen pwoblèm cheri. Bon, ou mèt lave, mwen menm m pral fè manje. Dakò, kontinye lave cheri. Epi, m ap fè manje a, okontrè. Lè m fin fè manje a menm, m ap ede w lave. Ay premye etap la, enben dezyèm etap la se toujou kontrè. Mwen te di konsa, premye etap la, Salomon te ekri Kantik dè kantik la, li di, Wou, mezanmi! Ayayay! Jan te gen yon timoun, lè l gade kantite vyann manman l mete nan asyèt papa l, epi l wè nan pa l la, yon ti kraze zo. Epi l di, Mezanmi! Gade vyann nan bòl papa, e yo pa bon ti kal. Salomon di, Mezanmi, pa genyen lòt fi tankou madanm mwen, mezanmi, pami. Epi kòmanse deprime. Enben, menm Salomon sa nan Pwovèb, li di, anben, yon moun ki, kisa? Rive fè yon madanm ki renmen pale anpil. Yon madanm, an, e Pwovèb 27 vèsè 15 e 16 wi. Yon fanm ki toujou ap chache kont, se tankou yon goutyè k ap degoute lè lapli ap tonbe tout lajounen. Si ou rive fè l pe bouch li, anben tou, wa kenbe vag. Wa kenbe lwil ak kisa? Ak dwa toutou. Menm Salomon ki te nan lin de myèl la, premye etap la, men kote li vin twouve nan dezyèm etap la. Awò la, m te di konsa, twazyèm etap la, se li menm, lanmou matire. Tande byen, lanmou matire. Twazyèm etap la pale nan 1 Korentyen chapitre 13. Chapit sa, li rele chapit de lanmou. Moun ki gen lanmou nan kè li gen pasyans. Twazyèm etap la wi. Pasyans. Li gen bon kè. Li p ap anvye sò lòt moun. Li p ap fè grandizè. Li p ap gonfle ak lògèy. Bon, pou w wè fè figi mari entèl, madanm entèl k ap fè grandizè. Pou madanm li l ap pran swen, pou mari l l ap pran swen. Ki se yon obligasyon. Ah, mèkredi a te genyen yon dam ki te poze yon kesyon, si chak jou w ap fè pou mari a, w ap fè pou li, w ap fè pou li, yon sèl jou pa fè, li di w pa janm fè, èske w ka kontinye fè? Anben, bon, pou w pa kontinye fè, kisa w ap fè? Si ou la, ou la pou sèvi l pou jiskaske lanmò separe nou. E li la pou l sèvi w pou jiskaske lanmò separe nou. 1 Timote 5 vèsè 8, si yon jou ou pa pran swen l, ou konnen w ta dwe pran swen l, ou pa pran swen l, ou pa kwè nan Bondye non. 1 Timote 5 vèsè 8, nou li pou nou wè. Ou pa ka, se timoun ki reflechi konsa. Mwen menm lontan, le pli souvan m konn plis renmen rann etranje sèvis ke pwòp manman m. Bèlmè m te plis jwenn mwen paske mwen se pitit deyò. Bèlmè m te plis jwenn mwen ke manman m. Manman m mèt ap bourike bourike yon sèl jou santi w fatige ou pa ale. Ou gade w depi w fè ou pa janm fè non. Sa a se sa e bagay ki dekouraje moun anpil wi. Pou wè w pa janm jwenn oken ankourajman. Si w fè manje a sale yon sèl jou, e tout jou depi l fin marye a, e tout jou fè manje a sale wi. Sa se yon mank de fòmasyon li ye, tande, se pa, dabò e pa menm moun nan ki ta vle. Yon mank de fòmasyon li ye. E ou pa ka di paske moun nan pa felisite w pou w leve pou pase jounen an pou fè l soufri grangou. Tandiske i pa kapab ou pa vle pou l ay manje l ak yon lòt fi. Fò w fè l. Sa pou l bay lakay la pou manje a, i pa kay manje nan restoran pou kont li. E lè l ay manje nan restoran, gon sa k rele propina fò y ba li. Propina w konn sa l ye? Se lè si manje a koute w 500 pesos, lè w fin peye 500 pesos la, sèvè a k ap vin pran, k ap vin pote kont lan ba w la, k ap vin ranmase bay yo devan w lan, nan ti livrè ou mete 500 pesos la, oubyen anba veso yo fò w mete menm yon 50 peso, menm yon 100 peso. Sa rele propina. Sa se pou li li ye. Kounye a, ni kòb restoran, kòb li manje a, ni propina, tout sa yo t ap bon pou kay la. Inevitableman, fò w fè l. Ou konprann? Menm si mesye sa te rache dan w ak yon kalòt, pa egzanp, fò w fè manje a. Fò w fè devwa w. Se ou konnen pou te chwazi oubyen pran pasyans pou Bondye te chwazi yon gason ki pa t ap rache dan w. Bi se bèl sa. Menm jan avèk ou menm mari, si madanm lan rache dan w ak yon kalòt. Depi kòb la vini, fò w lage pou fanmi w. Se ou pou te konnen pou te tann Bondye pou te chwazi yon dam pou ou pou te pa t rache dan w ak yon kalòt. Kenpòt bagay pa ka fè pou kenbe sa k pa pou ou. Se vòlò sa rele, si nou pa te konnen sa. Si ou ta dwe fè devwa ou avèk mari w oubyen ak madanm ou, pitit ou pa fè l, ou vin vyole lwa. E Labib di tout moun ki vyole prensip, li tonbe anba lalwa. Ou gen dwa pa jwenn yon leta k vin arete w mete w nan prizon, fè w peye amann, men leta syèl la p ap dòmi e l p ap jwe. E l wè kote w rete, l wè sa w fè a, li se omnisyan. Moun ki gen renmen nan kè li, vèsè 5 la wi, moun ki gen renmen nan kè li pa fè grandizè, li p ap gonfle ak lògèy. Vèsè 5 la di, an moun ki gen renmen nan kè li, li p ap fè anyen ki p ap kenbe pou l kenbe moun, non pou ki fè moun wont. Moun ki gen renmen. A e nan priyè, nan etap matire a m ye la. Lanmou matire a la, twazyèm etap la. Ou mèt t ap fè, ou mèt t ap fè redefè, men ou p ap janm fè anyen pou mari w, pou pitit ou, pou madanm ou wont nan fanmi an. Menm. Avan w fè bagay la, se pou wè èske madanm ou p ap wont. Èske timoun yo k ap grandi a p ap wont. Lè yo tande men sa papa a fè, men sa manman an fè, epi yo wont. Lè yo tande men sa mari a fè, yo wont. Gen madanm lan ki pa ta janm vle konnen kote yon bòkò rete. Men l oblije wont paske l gen yon mari k ap rete ka bòkò. Gen yon mari ki pa ta janm bezwen konnen kote yon bòkò rete, men li oblije wont paske l gen yon madanm, se ka bòkò l rete. An? Se yon wont pou mesye a oubyen pou madanm lan pou l wè Komite de finans de tanzantan l ap rele mari l oubyen l ap rele madanm li nan komite paske l ap vòlò sa k pa pou li legliz la. Ki sa k pa pou li? Dim, ofrann, kotizasyon, tout sa k pou legliz la, li pa pote yo ale. Kenbe tout pou li. Epi komite finans rele l. Se yon wont li ye. Nan twazyèm etap la w pa ye. Depi w nan twazyèm etap la gen lanmou matire, eben ou p ap fè anyen pou ki fè lòt la wont. Li p ap chache avantaj pa l. Depi w wè nan fwaye a chak moun ap chache avantaj pa yo, nan dezyèm etap la w ye jiskensì. Ou poko nan twazyèm etap. La, de, fòmasyon sa twazyèm etap sa e oubyen twa etap sa m ap ba w nan maryaj la kapab fè w idantifye kilè w nan premye etap, kilè w nan dezyèm etap, kilè w nan twazyèm etap. Sèlman nou bezwen pran enfòmasyon yo byen pou ke nou ka idantifye. Si nou byen pran yo, pa moun k ap pral bezwen di men nan ki etap ou ye, w ap konnen. Se pou sa w ap fòme. Li p ap fè kòlè. Li p ap pran plezi l nan fè sa ki mal. Li pran plezi l nan sa ki vre. Vèsè 7 la di, Moun ki gen renmen nan kè li sipòte tout bagay. E pa mwen k ap di l, pa poze m kesyon. An pas, sa, sa, sa pou m sipòte l tou? M pa konnen. Al nan vèsè 8 la. Non, nan vèsè 7 la, nan 1 Korentyen chapit 13. M pa konn si w ap fè tankou sa, tankou Sayil ki t al kote manbo a pou t al rele mò Samyèl pou li. M pa konn kote ki moun ou prale pou al rele mò Pòl pou poze l kesyon sa, e pa se Pòl ki te ekri. Wi, yo sipòte tout bagay. An sa l fè m la, sa, sa pou m sipòte l. Kisa w ap fè? Pastè a pa di nan bon tan nan move tan. Se avan menm wi. E fòmasyon sa mwen se fòmasyon sa mwen fè wi pou lajenès. Se avan menm wi pou swiv pwosesis la. Pou swiv pwosesis la. Pou tout sa w ap sipòte pou yon benediksyon. Bagay yo se teyori epi pratik. Teyori, pratik. Gen lè sa bon, gen lè sa pa bon. Se sa k fè chwa yo pa fè, pa dwe fè nan inyorans, ni pa emosyon. Nan nenpòt ki sitiyasyon, tande byen wi, li toujou gen konfyans nan Bondye, anyen p ap fè l nye Bondye. Li p ap janm pèdi espwa. L ap toujou montre jan li gen pasyans. E vèsè 8 la menm, ki sa l di? Nan 1 Korentyen chapit 13, Renmen pa janm fini. Renmen w fini pou mari w. Renmen w fini pou madanm ou, pou pitit ou, pou manman w, papa w. Ou pa renmen vre. Ou pa ka di lanmò, lanmò pou kwè mete pye, mari w ap viv, madanm ou ap viv, epi pou zizi w ap bat pou yon lòt gason, pou yon lòt fi. Paske lanmou fini pou entèl, ou gen lide kite l lanmou fini pou li. Ant parantèz, gon diferans. Gen moun, gen moun li marye ak moun li pa t janm gen lanmou pou li. Se yon kadejak ki te fè sou li, epi paran l kenbe l vle ou vle renmen ou pa yo marye yo. Legliz tande frè entèl tonbe ak entèl, renmen ou pa, yo marye yo. Se pa jan de maryaj sa yo m ap pale. De moun, len t ap mouri pou lòt, len renmen lòt, epi yo santi se entèl ki pou mwen, entèl pou mwen, se avè l m ap mouri, pwes lanmò rive yon lè li rete, li kanpe la. Kounye a se yon lòt yo vle wè. Non nou pa t renmen vre. Pouvwa pou bay mesaj ki soti nan men Bondye a pa la pou tout tan. Tande! Pouvwa pou pale langaj gen pou fini yon lè, konesans gen pou disparèt. Nan twazyèm etap la, nou wè lanmou matire. Sa pa genyen pou l wè avèk santiman womantik. E pa lè chak lè ou vle moute sou vant dam lan se lè sa ou renmen l. Wè? Se pa lè Gen de lè ou ka pase yon semèn ou pa janm gen anvi rantre nan relasyon seksyèl, menm mwa menm. Sa pral depann nan ki sitiyasyon ou twouve w. Men èske lanmou ap fini? Non. Ou gen dwa mande madanm nan pou l rantre nan relasyon seksyèl avèk ou. Li santi li pa kapab, li di w non, sa pa vle di li pa renmen w pou sa. Sa pa ka fè lanmou an fini. Ou gen dwa mande mari w pou rantre nan relasyon seksyèl avè w, ou gen dwa pa kapab. Men sa pa vle di lanmou an fini. M konnen gen anpil nan nou la ki gen pwoblèm paske madanm ayisyèn yo le pli souvan, menm si y ap soufri, yo pa fasil mande mari yo pou yo rantre nan relasyon seksyèl. Yo pito ap kòde la, yo pito fè tout kalite jès, men se mari a. Pou ki fòse w, menm si ou vle, ou mezanmi, medam, nou chanje non. Oh, oh. Sa pa mache. Se lanmou matire. Lanmou se yon desizyon ou pran pou fè sa ki bon. Tande. Sa vle di sa ki bon epi pou yon moun kòrèk. An nou wè 7 karakteristik de lanmou matire. Nou pral wè 7 bagay ki genyen anndan yon lanmou matire. Nimewo 1, lanmou matire dous, yon bon santiman. Tout maryaj bezwen dousè. Se pa manti non. Nou dwe aksesib. Nou pa dwe yonn ap jije lòt. Nou dwe fè atansyon avèk santiman yonn lòt. Nou dwe dous e pa fè koup ou a wont. Sa fè lèd mezanmi. Ou wè moun kap fè moun lòt la wont nan sosyete a e pwòp mari l, pwòp madanm li. Sa fè wont. Ou wè lòt la alèz pou l pale avèk entèl nan sosyete a, men li pa alèz pou l pale ak mari l nan sosyete a. Sa fè lèd pou kilt d'adoration tèmine. Premye moun ou ta dwe anbrase bo, se mari w, se madanm ou wi. Ou fè tout pakou tanp lan pou ap salye moun epi ou pa janm rive sou mari w, ou pa janm rive sou madanm ou pou jiskaske tout moun ale. Epi komite dòmi sou sa. Di ke manm aktif yo dòmi sou sa. Ey, ey, ey mesye dam, vini pale, se kisa k pase la? An nou preche levanjil nan tout sans kounye la. Oh oh. An ti afè yo ki la, an ti afè yo ki la, se nan inyorans sa wi ke Satan kraze fwaye yo. Se lè w fin tande esplikasyon an w ap rekonnen si se ti afè yo ki la. Si te fòmasyon yo manke pou ba yo fòmasyon. Nou vin rann kont nou nan menm ekip. Sa vle di nou vin rann kont nou nan menm ekip. Vi ke nou nan menm ekip, len pa ka bat pou fè gòl sou lòt mezanmi. Ou janm wè sa nan yon ekip? Ebyen, manke di frè chinè, mwen di nan lajenès la. Ebyen, frè entèl, sè entèl. De ekip k ap jwe sou yon teren pa ta bezwen mete de inifòm oubyen ekipman diferan. E pa vre? Yo toulède ta gen menm koulè ekipman. E pou len ka idantifye lòt wi. Ou avèk madanm ou gen menm ekipman an. Nou nan menm ekip. Menm si w te wè moun nan t ap ba w lò ak dyaman, ou nou pa ka, ou pa ka leve kont mari w, kont madanm ou pou yon etranje. Etranje a manman w ladan tou wi, papa w ladan tou wi, frè w, sè w ladan tou wi. Depi w fin marye, ou pa ka kont mari w, madanm ou pou manman w, pou papa w non. Aah, apre sa mèt rete lakay yo wi, pa marye non. Kisa m ap di la, m ap pale tankou se nan fòmasyon lajenès m ye. Ou pa ka fin marye pou di se ou menm ka pral kont mari w ankò non. Ou menm ka pral kont madanm ou, mezanmi. Lontan, lontan, yo pa t ap fasil rele madanm entèl pou bay yon opinyon negatif sou entèl non paske li konnen li pap kont li. Se etranje a pou rele wi. Enben kounye a non. Premye moun kap di kondane l se madanm nan se mari a. Humm nou vin rann kont nou nan menm ekip sa fè nou pa ka yonn ap fè gòl sou lòt mezanmi yonn detwi e kraze lòt sa pa kapab fèt. Ti di Maleriane nan sa wap bay. Li kòmanse ak ti negòs la mezanmi. Edel grandi, si w pa ka edel grandi, pe bouch a w. Kite fè fason li kapab pou l ka grandi, se pa ou pou kap kraze l ankò. Lè li konnen sa la, ou gentan disparèt avè l. Nou vin non sèl kay, men nou nan de ekip. Nou vin de nasyon kounye a mezanmi. Amòs 3, 3, Amòs 3 vèsè 3, Amòs 3 vèsè 3, Amòs 3 vèsè 3. Dezyèm karakteristik ki genyen nan lanmou matire a se lanmou matire se responsabilite. Depi yon gason gen responsablite nan maryaj li, yon fi gen responsablite nan maryaj li, ou nan lanmou matire. Responsablite. Ekout. Nou respekte konjwen nou e nou trete l avèk gratitid. Nou respekte l e nou remèsye l. Nou rekonesan. Nou toujou. Jounen an pa ta dwe fini mezanmi pou nou ta moute kabann, pou nou pa chita antre nou, pou len ta pa remèsye lòt non diran jounen an. Mèsi pou tout sa w fè mwen diran jounen an. Mèsi pou sa, mèsi pou sa. Sa se mwen ki te dwe fè l, ou fè l pou mwen, mèsi. Ebyen se yon esklav ou te gen ansanm avèk ou. N ap tann pou Bondye fè pati pa l, epi pati pa nou an menm ni nou pa fè l. Nou tou prèt pa ipokrizi, mèsi Bondye, mèsi Jezi, mèsi Bondye. Men, moun ki remoute vrè remèsiman la a, se mari w, se madanm ou ki fin bourike diran tout jounen an pou sèvi w la wi. Nou pa gade nan Bib la ki di konsa, bay Seza sa k pou Seza, bay Bondye sa k pou Bondye a. E Bondye di si w pa fin rezoud pwoblèm ou avèk moun, frè, sè w, parèy ou a, ou pa ka prezante kote l non. Se pou nou chita yonn fin remèsye lòt lanmou matire a, nou fin remèsye lòt aprè pou nou met tèt nou ansanm pou nou di mèsi Bondye wi. An jounen an fini, madanm nan fin brile tout pla men l nan dife pou l ba w manje. Mari a fin pran tout solèy la, fin okipe l, epi li sèvi w. Li mèt se te yon pay ou te di pran sa, pran pale sa lonje pou mwen. Tanpri. Jounen an fini fòk ta dwe gen yon remèsiman wi. An nou bat pou nou rantre nan twazyèm etap maryaj la non. Etap matire a. Pafwa mari a vle madanm nan pa vle, pafwa mari madanm nan vle mari a pa vle. Bon mezanmi kot nou pral ak maryaj sa la? Youn ap kòde youn ap dekòde. An sa w te fè pou mwen la w te vle m te remèsye w anben bon. Bon si Bondye te vle pase nan yon kalòt. Nou konpli avèk devwa nou pou nou kapab fòme yon bon maryaj. Konpli ak devwa nou. Sa fè tris pou lòt la leve, le premye leve li leve se nan televizyon li leve, nan selilè li leve. Se kòmkwa se selilè a ki desadjouno a, se selilè a ki almuerzo a, se selilè a ki cena mezanmi. Cheri, se kisa wap fè la? Kite m fini si w pa ka tann mwen fini. Wa deside. Sa wap fè la sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube. Mete YouTube ou sou nan veso, sèvi mari w, sèvi pitit ou. Tout moun gade YouTube epi vant plen. Yonn sèvi lòt pou nou fòme yon bon maryaj. Maryaj ap kraze, sa pa soti nan Bondye, ni nan Satan non mezanmi. Pafwa Satan, Satan twò mal vre, fòk tout bay yo sou do l. Hein? Sa li ou mèt tande, lè poul la kraze ze, li pa ka di se malfini ki pa fè ze a. Bondye fè malfini pa charye ze, charye poul. Nou chak bezwen fè devwa nou nan tout etap yo, nan tout aspè nou fè devwa nou. Fè devwa espirityèl nou, met jenou atè, priye, priye pou mari w, pou Bondye fè l rantre an byen, paske li sòti ou pa konn sa k ap pase avè l nan lari a. Met jenou atè, priye pou madanm ou, pou Bondye fè li rantre an byen, paske ou pa konn sa k ap pase avè l nan lari a. Kote w ye ou ka tande kay la pran dife ou pa konn sa k ap pase avè l. Kouran 24 sou 24 m pa konn bò kote w la, ou pa konn sa k ap pase. Telefòn nan konekte nan zorèy ou pa konn sa k ka pase. Men priye pou lòt. Ou voye timoun nan nan kòlmado a, priye pou li, pou li retounen an byen. Fè devwa espirityèl ou, fè devwa sosyal ou. Abiye nan fason reprezantab pou mari w ka plis renmen w, pou madanm ou ka plis renmen w. Fè devwa moral ou, pa di kenpòt bagay. Pa repete kenpòt bagay nan vizaj mari w, nan vizaj madanm ou, timoun yo pa dwe tande bagay konsa. Si w pa ka pale, pe bouch ou. Pe bouch ou. M te di sa deja. Nan lajenès m te di sa. Pafwa aksyon pale pi fò ke pwòp pawòl k ap sot nan bouch ou. Yon moman silans ou pase vo plis ke yon jounen ou pa t ap pale. Pale w ap blese moun. Ou pa ka pwòp ponya pou mari w. Ou pa ka pwòp ponya madanm ou. W ap pike l. Li santi gen yon ti kè kontan lè li sòti deyò. Li oblije rete sou WhatsApp, sou YouTube, paske se la li jwenn moun k ap fè kè l kontan. Men li pa gen pwoblèm tou pou li tonbe nan pònografi sou YouTube non. Paske se la li jwenn bon lanmou, bon karès. Ou ka kontwole depi kilè w fon ti satiyèt mari w, madanm ou. Kite m gade si gen san. Hein? Ah, kite m anrepo, demen maten m fatige la, Sa rive konsa, milèt pòt. Mesye dam. Twazyèm karakteristik gen nan lanmou mati a se lanmou matire aksèpte. Aksèpte kisa? Sèl fason pou rive nan twazyèm etap la se rekonèt e aksèpte diferans nou. Se anvan menm ou te marye ak dam nan pou te konnen li te radi, li te frekan, li te malèlve. Depi w te fin marye avè l, abitye avè l, konnen ki jan de fi ou gen nan men w, epi reziye w avè l. Depi w te gentan fin marye deja, gon seri de bagay li pa ka chanje, si li pa chanje nan mennaj li pap chanje ankò. Se anvan w te marye pou w te konnen gason sa pa t konn menm lonje men avèk ti sè l, ti frè l, manman l, papa l, alewwa se ou menm pou te lonje men avè l. Lè w pa swiv pwosèsis yo tonbe akoz de konsèy w ay marye avèk yon gason san w pa konnen kòman li leve, se ou k ap antrave wi. Se grandi nan twazyèm etap la. Twazyèm etap la, lanmou mati li asire ke li rekonèt ki jan de moun li gen nan men l. E pa moun deyò k ap vin di w ki jan de madanm ou gen nan men w, ki jan de mari ou gen nan men w. Se ou menm menm k ap ka dekrive li. Ou ta dwe gen yon kaye la ki dekrive ki jan de madanm ou gen, ki jan de mari ou genyen. An? Si mari w se yon asasen li ye, pou w konnen se yon asasen li ye. Pou w abitye avè l. Paske se asesina li te asesina w ki fè li marye avè w. Yon vyolatè li ye. M ap pral di yon bagay ki fò la wi. Sentespri p ap mete nan yon gason pou li vyole yon fi pa fòs pou l marye avè l non. Li djab wi k mete l. Si Bondye pa fè yon mirak, menm gason sa li pa gen pwoblèm pou li vyole pwòp pitit li wi. Se djab la k ap dirije. Bagay sa yo lou e yo pa sonnen fasil. Gen pitit se pwòp papa yo ki vyole yo tande. Mesye, madanm marye, se rekonèt ki jan de moun ou gen nan men w, abitye ak diferans la epi viv avè l. Granmoun yo di konsa, dwat ou santi, ou pa ka koupe l voye jete. Epi yo di w ankò rad sal lave nan mitan fanmi. Nou pap janm menm jan e sa li bon lè nou pa menm jan. Tande. Bondye kreye chak moun sengilye e pa pliryèl. Ou pap jwenn yon lòt moun ki menm jan avè w. Ou pap jwenn yon lòt. Ou mèt tande, te di, youn di tout konprann. Mezanmi, entèl yo di tout konprann. Yo, gade, depi moun sa fin marye yo sanble okipe w. Li p ap janm menm jan avè w. Lè nan tout detay w ap jwenn yon diferans kanmenm. Kanmenm. Entèl, lè l al lakay entèl, li konnen ki moun k ap plis resevwa l. Se te madanm li oubyen se te mari l. Li konnen ki moun pou l adrese. M sonje yo t ap ban m istwa yon legliz, lè w tande yon fidèl nan legliz la bezwen mande pastè a yon 25 goud, li ekri yon ti delin. Pas souple m nan ti nesesite. E fè m jwenn yon 25 goud. E li met yon ti nòt, souple, pa bat pou madanm ou, m gen pou fin chire l. Men pa menm. Sa pa ta dwe fèt. Paske madanm nan konnen mari l se pastè. Tout moun ki nan legliz la e pitit li. Yo alèz pou yo mande l lè yo vle, fason yo vle. Se si l pa gen. Se si l pa gen. Se sa k fè, legliz la ta dwe bay pastè a an kantite. Lè fidèl vin mande pou yo ta bay tou an kantite. An palan de fidèl mande pastè. Nan maryaj kretyen yo, nou dwe konnen sa tou. Lè antre a, fò n gen menm yon 1 pousan, mete l yon kote pou legliz n ap dirije a. Pou lè yon manm ta vin mande n yon bagay, depi yo konsyan y ap pran swen nou, yo peye nou nòmalman, yo konnen gen yon pati pou nou. Si se pa sa nou oblije jere. Nou konnen ke nou gen diferans pèsonalite e tanperaman e diferans mank oubyen defèt. E jiskisi, nou jwenn fason de aksepte moun nan nou marye avèk li a. Jan yon òm de konesans te di, avan nou marye, Kite de zye nou byen louvri. Men, apre nou fin marye, fèmen yon grenn zye nou. Kite de grenn je nou byen kale. Se sa m ap montre jèn yo. Kale zye nou. Pou pa pran kenpòt fi. Pou pa pran kenpòt gason. Men imedyatman ou fin marye avèk moun nan, fèmen grenn je ki t ap fè w wè tout sa ki fè ou wè ou merite pou kite avè l la, pou divòse avè l la. Tout sa k fè w wè li pa bon an. Epi louvri ti grenn je sa pou w kapab wè l chak jou, epi pou pa rantre tèt anba machin pou viv. Menm maryaj ki pi mèyè yo genyen de tan tanpèt, gen tan de tanpèt. Maryaj ki pi mèyè yo. Yon gran ki t ap selebre 50 ane maryaj li te bay sekrè de tout tan de jwa nan maryaj li. Nan jou maryaj li, li te deside fè yon lis de 10 defo mari l genyen. 50 an maryaj, li jwenn mari l te gen 10 defo. Apre sa, pou byen maryaj li, li pa ba yo valè e padone tout fot mari li. Yon envite mande grann lan pou l eksplike kèk fot li te deside pa ba yo valè e padone yo. Grann lan di, li pa te janm fè yon lis. Konprann? Men a chak fwa mari l te fè yon bagay ki te fè l fache, li te konn di konsa, Chans pou li, sa se yonn nan 10 bagay. Chans pou li. Se pou yonn aksepte lòt jan l ye a, menm jan Kris la te aksepte nou an pou sa te tounen yon louwanj pou Bondye. Ou pa vle aksepte madanm ou, mari w jan l ye a, ou vle kraze l, ou vle. fini avè l la, anba mo kalòt, pase mizè, li grangou pa vle bay kòb. Konprann nou la sa k ap sot nan bouch ou twòp pou tiye l, fè l wouke tout jounen an. Ou pa janm fè Kris anyen. Atake de Kris wi. Kris maltrete w. Ou pa pafwa lè nou plis peche, se lè sa gras Bondye desann sou nou. Bondye pwoteje nou. Bon bagay ou fin fè se ou menm pè pran lari, ou konnen machin ka kraze w. E poutan lòt la, lòt la, tande wi, lòt la ki viv yon fason pou fè Bondye plezi api machin pase sou li. Lanmou matire se asirans. Lanmou matire, li ofri asirans ki di, kenpòt sa ki pase n ap mete tèt nou ansanm pou nou kapab sòti byen. De moun ki marye dwe santi ke yo toulè de ap kontinye fidèl menm si yo ta rive pèdi travay la, sante, oubyen yo pa kapab reyalize rèv yo. Responsablite bay yo toulè de sekirite epitou yon sekirite pwofon a timoun yo. Diferan epòk difisil yo, yo dwe konnen ke manman yo ak papa yo va fè tout sa ki posib pou ke maryaj la genyen siksè. Ok? Nou prèske tèmine paske lè tou kele la prèske rive. Lanmou matire se verite e sensè. Lanmou matire se verite. Moun ki gen renmen nan kè li, li p ap pran plezi l nan fè sa ki mal, li pran plezi l nan fè sa ki vre. Tankou koup, nou dwe louvri yonn pou lòt, sensè yonn ak lòt, e nou dwe di sa nou santi, nou dwe di verite, men avèk dousè. Bib la rele sa swiv verite a nan lanmou, Efezyen 4, vèsè 15. Bib la montre kretyen yo se pou nou konfese peche nou yo yonn bay lòt mezanmi se sa k ap kraze maryaj la, len pa vle sensè avèk lòt, len pa vle konfese peche, len pa vle aksèpte di cheri mwen peche kont ou. Charye, Bondye mande w padon, Bondye mande w padon, se pandan peche a se pa kont Bondye li ye, se kont mari w, mande mari w padon, mande madanm ou padon, ou konnen lè w peche kont mari w paske w pa timoun, ou konnen lè w peche kont madanm ou paske w pa timoun, mesye dam pa jwe ak dife. Nou tou prèt pou n mete ajenou, fè makak devan Bondye. Kòmkwa Bondye se yon tata li ye. Epi lòt la menm ki merite konfesyon nou pa konfese. Ta dwe, m sot di deja, ta dwe gen yon rankont nan finisman jounen an. Cheri, èske diran jounen an m ofanse w? Si ou santi m ofanse w, mete m klè. Wi dou, e tèl bagay ou te di l, bon, m santi w t ale tèl kote, sa te afekte m. E nan fason w t abiye a l te afekte m. Oh, ok. E nòmalman, m pa kwè fason abiman madanm mwen ka afekte m paske prensip la mande, Se mwen k pou di madanm mwen ki rad pou l achte. Prensip la mande se mwen k pou di madanm mwen èske rad li mete a fè l fè m byen. Li pa fè l byen ankò non. Paske l abiye, madanm mwen dwe abiye pou fè m plèzi. Mari w dwe abiye pou fè w plèzi. Se pa ni pou fè Bondye plèzi ni pou fè moun deyò plèzi non. Mezanmi cheri ou konnen m sòti entèl di rad sa pa fè m byen. Gen de madanm, si se pa pou lanmou Bondye, se yon kalòt li t ap santi k pase nan figi l. Paske li te di w li pa, rad sa pa pran lari avè l. Se etranje ou vle koute. Etranje ou vle koute. Gen de madanm marye wè k tonbe nan twou. Se pa mari a non. Mari a rive yon lè li pa ka pale, pawòl li pa gen valè, pawòl madanm nan pa gen valè. se etranje, si etranje pa di se sa pou ki fèt, se sa bay. Marye ak etranje a, al fè wout ak etranje a. Nou pa ka rete ap fè kòve avèk yon moun ki pa moun pou ou. Kounye a bagay sa mande yon ti dlo. Kounye a gen mesye marye nan fwaye a, se yon pope boure li vin ye pou madanm lan nan fwaye a. Yon estati wi, li pa vo anyen non. Li vo senpleman se charye pote vini wi. Lè m bezwen yon bagay, m bezwen tèl bagay. Se pa lanmou matire a mesye dam. Oh oh, ou rantre nan twazyèm etap la. Sot nan vale a nan dezyèm etap sa mezanmi. Oh oh. Se pandan nou met tèt nou ansanm pou n fè byen. Hein? Ou te konnen w pa t ka pran swen m ak tout fanmi mwen, poukisa w t al pran m lakay paran m? Se pou sa nou te marye? Se pou nou met tèt ansanm pou nou fè byen wi. Bon mezanmi bon ou pa wè tout timoun ap gran, ou pa wè laj ap antre? Kisa w fè? Mon chéri kisa nou fè? Pa di kisa m fè? Kisa nou fè? An nou met tèt nou ansanm, w ap fè sa, m ap fè sa, epi n kole yo ansanm. Ou pran yon bout, m pran yon bout. Se pa konsa nou konn leve kabann nan, e pa konsa n leve matla. Se pa konsa n leve nebè la oubyen sa w pa ka leve pou kont ou. Se pa nou di, cheri vin ede m. Pran pwent sa, m ap pran pwent sa. Se pa konsa li ye. Finalman, ni nou pa mete yon sèl kote. Sa fè tris, make li pa janm dakò. Madanm la fè byen nan peyi pa l, mari a menm ap fè byen nan peyi pa l. Len pa konn afè lòt. Ou konnen se nan stidyo m ye, m ap bay enfòmasyon. Se nan konferans kote tout moun te ye. M te k ap tire kalòt san m pa konnen. Pou n kite timoun. M t ap di sa nan fòmasyon pase. Gen de fwaye lè w swiv manman, papa, de ou twa timoun. Lè w pran twa timoun met ak manman ak papa, w gade wè gen senk timoun lakay la. Len pa ka sipòte lòt. Len pa ka sipòte lòt. Len pa ka mete otan. Timoun ap fè bri, lè w konn manman ak papa se otan yo pral mete, bri pi mal. Anben grann yo sove fwaye a. Ay, anpil, anpil nan yo se grann yo, bòpè, bèlmè se Bondye a fwaye a. Se pou yonn lapriyè pou lòt, mezanmi, konbyen fwa sa fè? Bagay konsa ankò. Lapriyè pou lòt. Dye Toupwisan nan moman sa m vini met ajenou devan w m ap jene pou mari m, pou madanm mwen. Ba l fòs, ba l sante, ba l konpreyansyon, mete plis lanmou. Kòman li genyen konsa? M wè l manke konprann mwen Dye, antre nan li, m pa ta vle pou sa ta sèvi yon echèk m ap soufri. Kòman gen bagay konsa? Yon priye pou lòt. Youn priye pou lòt devan televizyon. An bon, nou pa t ap vini. Li pa fasil menm pou w wè yon madanm, sa k rele yon madanm nan lanmou matire. Mari l sòti lannwit epi li la ap wonfle. Pase li gen yon pati kò l ki nan lari. Lòt pati a pap dòmi. An ou vini. Pou nou kapab geri. Tande, yonn priye pou lòt pou nou kapab geri. Cheri, sa ap fè w mal. Kote k ap fè w mal? La. Dye Toupwisan, nan non Jezi Kri, si se volonte w, geri madanm mwen, geri mari mwen. M deklare gerizon nan non Jezi Kris. Epi, ou geri wi, paske Labib ki di li p ap manti. Men si kenpòt ti bagay mezanmi ou egzije lòt la pou l ba w lajan pou al pote bay sa yo pa bezwen lajan ankò doktè. Vye medikaman pou gremesi yon senp ti priyè ak lanmou deja geri w. Pafwa kote ap fè w mal, doulè w santi a se yon ti karès wi li bezwen. Paske gen lontan e pa men mari a pa pase, men madanm lan pa pase. Ti tèt fè mal la yon bon ti bo wi deja bon pou li mezanmi. Kite diklofenak moun an repo, pran kòb sa mete yon kote, voye bay lòt moun ki nan nesesite, mete l envesti nan legliz. Fon bo. Hein fon bo. Tèt ap fè w mal e pa kansè l ye. Se mari ak doktè ak bezwen vin woule pwent li medam. Lò gen ga ka. Nan kisa n pran la? Ah mesye dam pa jwe. Avèk afè kowona viris sa depi w malad w al lopital e kowona w fè. Ni nou pa fè devwa nou mesye dam. Men yonn Ayini a la map pran nan nouvèl yo di gen kowona yo entène nan yon klinik prive. Lè tande kantite kòb i dwe yo oblije sove kite klinik la wi. Apre yon tan nan mache mache li tou tonbe pran yo vin ponpye antere li tou mouri atè. Lè moun ap viv dwat devan Bondye, lapriyè moun sa a gen anpil pouvwa Jak 5 vèsè 16 ki di sa. Nou viv dwat devan Bondye, mesye dam, e pou sa n marye, pou nou fè volonte Bondye, viv dwat, e pou youn priye pou lòt. Ki sa legliz te bezwen konnen malad fè? Si maladi sa nan sèl sware deja geri. Legliz souple edem priye m santi m pati vant mwen menm manyen m paka manyen. Gon boul bagay kap pezew anba paske wap mariw pa rantre nan relasyon seksyèl dekwa poun degaje nou epi sa vin devni yon maladi. Pwoblèm pou legliz. Legliz anyen afè. Legliz yo pap voye lè fè lanmò e karese. Pastè yo tou mezanmi, se pastè l ye lidè yo mezanmi. Se pa tout bagay telò te di, se pa tout bagay nou pa machann priyè, pa tout bagay. Rele moun yo poze yo kesyon, mande kòman sa ye lakay la. Si Sentespri enspire di se lapriyè pou se lapriyè vre. Se lapriyè. M pa di w gen yon doktè ki te preskri yon preskripsyon lè yo li gade se savon lave, krèm, deodoran, tout bagay sa yo. Pi byen 3 fwa pa jou. Pi tèt fè mal l ap pase. E a blag m ye non. E si moun nan sou YouTube, Facebook ap tande m, l ap konn son reyalite. Gen anpil koup ki bezwen gerizon, maryaj yo malad. E gen maryaj e pa malad li malad ankò non. Li mouri, li bezwen yon resisite, yon rezireksyon tankou Laza. Gen bagay gen 4 jou dja depi mouri, dekonpoze. Gen maryaj se pou yo diw 2 moun sa yo se mesye madanm marye yo ye. Se pou sezi pou etone wi. Frè Chilè menm avan yè ki tap banm yon istwa. Gon mari ki tonbe malad, ki tonbe malad epi tou mouri. Jan madanm lan ap kriye, kriye enkonsolab. Moun ki pa konnen yo konnen se len tap mouri pou lòt. Ebyen moun ki te konnen lap bay istwa menm rete li pat rete avèy non. Yo chak tap viv nan kay. Epi lè li mouri fè je chèch fè bagay konprann. Fè konnen se li te renmenl pase tèt li. Aah Jezi. Anpil mari ak madanm bezwen konfese peche oubyen fot yonn avèk lòt e priye yonn pou lòt. Nou pa wè nesesite a. Pou sa w fè mari w mezanmi, pou sa w fè madanm ou. Gras Bondye pral tonbe nan fwaye a, se lè n chita pou yonn ap konfese ba lòt, lè y ap padone lòt, lè lenn bese devan lòt. Lè lenn bese devan lòt. M sonje Telòk t ap preche, li t ap di yon frè l, nèg yo sòti pou manje l, wi, epi di frè a, frè a di l, a, nèg yo sòti pou keyi m wi, Jezi, epi Telò di, mwen pa ta remèt Jezi batay la. Li di, m pa fè las sa. M pa fè las sa, yon nèg tankou m, anwann, m sou machin nèg yo a pye. Li di malerezman nèg yo keyi l tankou manman. Gen mari ki di m pa fè las sa koube devan madanm, m pa fè las sa koube devan mari. Madanm m pa fè las sa ya, twò ta ka ba ou tande Jezi Kri pre, pòt lanfè pral louvri mesye dam pa jwe ak lavi nou. Jezi pre. Rantre nan bib nou pou nou wè pa gen tan ankò, ti kal tan, ti chans nou gen pou nou konfese ba lòt. Pa koz w al nan lanfè pou mari, pa koz w al nan lanfè pou madanm. Fè sa ki senp lan, youn koube devan lòt, mande padon. Si w pa ka mande padon je ouvè, fèmen je w mande padon. Si w pa ka mande padon ak de fèy zorèy w ouvè, fèmen zòrèy ou mande padon. David di, menm si yo di m fou, men m ap danse nan prezans Bondye. Pòl di nou pran m pou moun fou, bon m ap pale tankou moun ki deraye nèt. Fè sa ki bon an, ou pa timoun. Gen anpil nan nou ki Sendomeng, nou konnen mache nan bwa konbe jou li pa bon se vre, men piske se la pou nou rive, nou oblije fè l. Hein? Nou oblije fè l. Gen moun ki oblije fè pran plizyè kous, fè plizyè tan nan bwa pou de Brezil pou al Chili, de Chili, de Brezil pou al Miami. Oh, oh, mesye dam. Men nou pa timoun, se timoun yo pale anpil avè l. Pafwa Bondye fè nou wont nan sosyete a, jis pou nou al regle ak mari nou, nou kòmanse chante n touse, vwa nou ale. Tcheke lavi nou pou nou wè èske se pa konfesyon ap manke youn pou lòt. Ou te konnen chan byen pwòp, depi w te fin di frè e sè, Bondye beni nou, m ap chante pou sa Bondye fè pou mwen epi nou pèdi chan an. N ap vire liv la nou pa jwenn li. Chan ale. Bondye di w al jwenn mari w, jwenn madanm ou. Mande l padon. Rezoud pwoblèm nan. Si w gen ofrann ou nan men w, w ap depoze, ou sonje w gen pwoblèm avèk mari w ak madanm ou, pa al depoze l, ale al rezoud pwoblèm nan. Li di nenpòt moun ki pa padone moun ki fè sa ki mal, m p ap padone peche l. Si nou pa padone moun lè y fè nou mal, ebyen, mwen m p ap padone peche nou. Bagay la klè nan Matye chapitre 6. Li klè, padone mari w, padone madanm ou pou w ka jwenn padon devan Bondye. Depi Bondye di li p ap padone, li p ap padone w. E premye pa se ou pou fè l. Chita ak mari w, chita ak madanm ou tande mesye dam. Oh oh. Anpil mari ak madanm bezwen konfese peche youn ak lòt mezanmi. Kòman yon relasyon kapab geri? Avèk konfesyon e lapriyè. Se sa ki kapab geri yon relasyon. Konfesyon epi lapriyè. Konfesyon epi lapriyè. Malerezman, ni nou p ap ka fini e lanmou matire a, m panse e nou ap kite rès la. Men n ap fini avèk sa. Tankou koup, nou dwe tou prèt a pataje panse nou yo. Pou rive nan twazyèm etap la, li enpòtan pou nou genyen anpil senserite nan kominikasyon nou yo. Lanmou matire di konsa, Se sa ki fè m ap soufri a, oubyen Me sa me sa mwen pa renmen. Sensèman, di mari w, di madanm ou, si w wè m tris, se sa wi cheri. Si w wè m pa t manje, se sa wi. Si w wè m te konsa, se sa wi. Sensè. Epi ranje pwoblèm nan, mesye dam. Pa rele pastè, pastè gen twòp, pastè gen fanmi pa l. Pa rele dyak la, pa rele komite. Le pli souvan menm yon vè dlo ni nou pap ba yo lè yo tèm yo ta dwe kouray pou yon bagay. Rele yo fè pale anpil. M soti Labèg la m ale byen lwen m al vizite yon legliz avèk objèktif lè m fini pou m pale ak pastè a. Malerezman, m pran moto m retounen m pa ka pale ak pastè a paske pastè a gen yon reyinyon li prale ak li pral jije madanm. Sa se wont mezanmi. E le pli souvan se anndan maryaj kretyen ou jwenn sa, anndan katolik ou pa pase jwenn li. K ap adore sen. Se tankou se nou k nan zidòl. Tankou e nou k ap adore sen. Men sa mwen vle, men sa m ta renmen, men sa mwen bezwen. E ou menm? Kisa ou vle? Kisa ki pa rete w byen? Sa se antre mari ak madanm nan wi, yon kesyon ap poze. Lè w fin di mwen menm, mwen menm, mwen menm, se ou menm tou cheri. Paske se pa sèl ou k moun, se pa sèl ou k gen nesesite. M bezwen sa, m bezwen sa, m bezwen sa, men se ou. Se pa gason w ye? Kòman? Kòman se pa gason an? Mwen menm pèsonèlman, men sa ki afekte mwen. Cheri, vin leve sa pou mwen. Oh, sa, se nou de k pou leve. Se pa gason w ye? Pa di m gason, di se pa milèt ou ye. Di milèt pito, di wobo pito. Pa di gason, di wobo. Nou dwe sispann kache sa nou panse e opinyon nou e pou nou sensè yonn ak lòt. N ap kanpe la pou jodi a. Oh! Sensè tande. Afè ti kòb pou nou manje n ap depanse lopital e doktè pa menm wè sa nou gen paske nou gon bagay k ap domine nou. Solisyon an se yonn chita avèk lòt, pale sensèman sa ki fè w pa byen an, epi w kite l ap seche w, kite w ap sezi nan dòmi, epoutan ti kòb pou nou manje a, n ap gade ka doktè. Epi lè nou rive doktè di nou pa gen anyen. Pandan n pa gen anyen, dyab k ap manje nou. Mezanmi! Dominique, American di come on. Pa fè tèt nou sa. Se yon move egzanp n ap kite pou timoun yo. Timoun yo pa merite sa. Mezanmi, m santi nou fache ansanm avèk mwen, m ale papa. Men mwen menm, se pa mwen, si te mwen m pa t ap janm deside pou m te vin di bagay sa yo. Si te mwen menm, m t ap tou senpleman di, mezanmi, e madanm, mesye, madanm entèl, tèl lè m ap pase lakay ou, kite anpil manje pou m pral manje, m pral bwè, m pral pase jounen avè nou. Si te mwen ki t ap chwazi, m te di. Men, verite, menm si li boule, m ap di w. Si w te konnen l deja, ou deja konnen l ankò, rafrechi memwa w. E m panse, mwen menm se yon gran privilèj pou mwen a chak fwa mwen chita devan ekran ou jis pou nou kapab fòme ansanm. Se te devwa mwen pou m te met manje a sou tab la. Mwen fin mete l sou tab la, kounye a depann de tout moun ki grangou. Si w grangou, manje li. Si w gen vwazen, pataje l avè l. Konsa, pou nou grandi ansanm. Mèsi pou paske ou toujou pataje fòmasyon avèk lòt moun, ou toujou chèche moun, maryaj e famiy, pou eksplike yo prensip gwoup la e pou ban m nimewo yo pou m mete sou gwoup la. Konsa n ap ka fòme mond lan ansanm pou nou kapab pote siksè nan maryaj nou avèk nan fanmi nou. Dieu d'amour, nou di w mèsi paske w te pèmèt jodi a ankò pou nou te fòme ansanm. Beni chak moun ki dakò pou fòme chak mèkredi. Sila yo jiskisi poko wè enpòtans lan paske yo poko nan reyalite a, fè yo gras. Konsa, pou yo pa di si yo te konnen. Tanpri, fè yo pwofite jodi a sa yo p ap jwenn demen. O non de Jezi m te priye w. Amèn. Mèsi pou pasyans ou. Mèsi pou konpreyansyon w. Mèsi paske n ap fè travay sa ale pi lwen. Pran, bay. Pran gratis, bay gratis. Konsa nou tout va gen menm objektif pou nou di Bondye mèsi. Bondye mèsi paske w ap mete nou an òd. Ke gras Bondye kouvri nou. Se te Pastè Frantz L. Condroissaint nan mikwo Tele Radio Inyon Evanjelik nan Los Pomos, Barranca La Vega, República Dominicana.